Moun, byenvini sou Peter and Jana, kote nou. Nou ba ou anpil de bèl konsèy, nou ankouraje ou e tou sa, pale de Bondye, tou sa. So, si se premye fwa ke ou ap gade m, pa bliye pataje, kòmante e abone, guys. Mwen vle di nou yon senp ti bagay, kòm yon mo de ankourajman. Le plus souvent, moun konn panse ke li pa nesesè pou ke ou gen bon kè, pou ke ou ap pataje bon kè sa ke ou genyen an. But, te m di w yon bagay, bon kè la, se li menm k ap sove w. E bon kè la osi, se li menm ki ap ankouraje yon moun pou l kontinye nan lavi sa. Kèlkeswa sa ke moun, kèlkeswa pwòch ou, lwen w, ta fè w, pa janm sispann gen bon kè. Ou konn sa fè m di w sa? Paske Bondye konn poukisa li fè w gen bon kè. Imajine si tout moun te gen bon kè menm jan avè w. Mond lan pa t ap jan l ye a non. Ou konn sa? Si ke tout moun t ap panse pou moun, te wè pou moun, te ap ankouraje lòt moun, e ap eseye wè si yo ka sèvi kominote a, ou panse ke mond lan t ap vini jan ke li te, jan li ye a? Jamè. Bon kè sa w genyen an, pa kite okenn moun fè l vin di. Paske bon kè sa w genyen an, se limyè li ye. Ou ka nan yon chanm kote li gen 10 sèpan, men at least ou se kabrit la. Ou diferan, ou diferan pou yon rezon. E sèpan sa yo ka vle devore w paske w se kabrit, pa janm sispann kabrit. E mwen ki fin avè sa, wi. Men nou konprann kanmenm, pa vre? Kite sèpan yo sèpan, rete kabrit. M di sa pou m di w ke rete ak bon kè. Bon kè, li pral fè valè. E menm si moun pa ta wè valè, pa ta wè potansyèl ou, ou wè l, ou konnen l. So, poukisa w ap panse de si moun yon jou pral wè potansyèl ou, pral wè bon kè w? Je m'en fous. Ou menm ou ta sipoze en fou de sa. Like, ok, moun wè w gen bon kè, great. Moun pa wè w gen bon kè, ok. Bon, ki, pa eseye montre moun ke ou gen bon kè. Moun ki sipoze nan lavi w la, moun ki sipoze pran bon kè, pran jan moun ke sa w ye a e anbrase l lan, l ap fè l. E si ke yon moun pa fè l, sa vle di moun sa pa sipoze nan, li pa sipoze sou kote w, li pa sipoze zanmi w, li pa sipoze nan lavi w. Paske moun ki pral wè valè w la, ki pral wè potansyèl ou an, l ap rete nan vi w la, e l ap ede w tou, e l ap anbouse w. Anbrase moun sa yo. E bon kè la tou, pa vle di pou pa yo itilize disèneman. Itilize disèneman. M konnen ke l ap difisil pou fè sa. E m konnen pafwa tou, Bondye konn di nou de bagay tou, wi, men nou si tèlman kite bon kè nou fè nou pote nou ale, nou pa peye atansyon de sa Bondye ap di nou an. Men gon lè k pral rive, lè ke w ap chita, w ap mache, w ap pran tout, w ap pran kout kouto tout kote, guess what? Ou p ap gen le chwa. M pa konn poukisa ti bagay sa pati la non, but that's okay. Jan m ye abiye la, m bezwen retire m la. Antouka, m tounen back nan sa m gen pou m di a. Whatever sa li ye a, ou konnen potansyèl ou. So, pa kite okenn moun fè w panse de anyen, ok? So, au revoir. E n a wè nan yon lòt mo de limyè. E mwen swete mo de limyè sa pote limyè nan lavi w. Bye bye et à la prochaine.